Kouman limyè wouj ap pase? Bonswa. Ou pa di bonswa. Ou menm. Kòman ou pa di bonswa? Sa poukisa w fè la? On gason m ye wi cheri. Bonjou. Sa vle di. Poukisa ou pa sanble avè m la? Gade m byen pou wè. Ou gen bagay nan ou vre. Men son moun sanble avè w, ou pa nou menm koulè cheri. Menm koulè, ou konn pa menm koulè, men m pa sanble avè w. Men pa enpòtan, ou pa ka nimewo telefòn ou? Non cheri, m pa ka nimewo. Nimewo telefòn ou pa anyen cheri. Ou pa kapab? Ebyen pa gen pwoblèm. Alo. Ok. Dakò, dakò, dakò. E ti cheri, m ap pale avè w. Ajans lan? Kilè m ap vwayaje la? Bon depi, ah, m te vrèman fache depi lendi nou di m yon vwayaj ap fèt, mwen m bouke ret Ayiti sa. M sipoze gentan ale Ozetazini sa depi lontan, lontan deja paske nou ban m twòp pwoblèm. Ayiti a gen twòp pwoblèm, peyi, pwoblèm peyi a twòp, sa vle di ke m bezwen sot ann Ayiti. Sa vle di demen lendi a la m ap vwayaje? Waw! Ebyen, mèsi anpil wi, mèsi anpil. So, m vrèman kontan jis la. Ebyen dakò. Lajan sa la m ta pral gate l. M ap kite li nan pòch pou m vwayaje. An wi ti cheri. Ou pa ban m nimewo telefòn ou an? Non, ou ka gen nimewo. M ka gen nimewo? Ok, m kontan sa cheri. Ok, w ap mete pou mwen pita? Ok. Ou vrèman anfòm wi ti cheri. Ok, ebyen kilè n ap wè la? N ap kontinye pale telefòn? Ebyen dakò cheri. Ala de ou pa ka vwayaje, ou pa ka gen fanm. Mèsi.